Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Jan tout moun deja konnen l, Repiblik Dominikèn mande pou ke tout moun ki ap vwayaje lakay li, k ap rantre oubyen k ap sòti pa avyon, ou oblije ranpli yon fòm elektwonik pou kapab prezante ni nan imigrasyon, ni nan dwàn oubyen devan otorite sanitè yo, si tout fwa yo ta mande sa. Fòmilè sa, jan n te di l deja, li ranplase plizyè fòmilè papye ki te nesesè lè w ap rantre Sendomeng oubyen lè w ap sòti Sendomeng. Mwen fè eksperyans lan deja, dènye fwa ke m vwayaje an Repiblik Dominikèn, mwen itilize fòmilè sa, li vrèman pi pratik, ou pa oblije ak yon pakèt papye w ap ranpli a plim pandan w nan avyon an, w ap mande prete yon plim si w poko jwenn yon plim, e tout difikilte ke nou konnen kapab genyen nan sa, avèk mwayen sa mwen sipoze ke li vrèman pi fasil, paske depi w gen aksè a yon telefòn oubyen yon òdinatè, ou kapab ranpli l e ou kite l sou telefòn ou pou prezante l lè ke yo mande w sa. Jodi a nou pral montre w kòman ke w kapab ranpli l. Li disponib an plizyè lang, men n ap itilize vèsyon fransèz lan jodi a. E li disponib an fransè, espanyòl, pòtigè, italyen e ot. Malerezman, pa genyen l an kreyòl. Men m panse pifò Ayisyen kapab plizoumwen li fransè e gon ide pou yo kapab ranpli fòmilè lan. M ap kite lyen an pou ou nan deskripsyon videyo an. W ap kapab klike dirèkteman sou li pou vin tonbe otomatikman sou paj sa. Apre sa, w ap klike sou bouton ki make accès au formulaire lan. Li pral mande w premye enfòmasyon de sekirite ki ap pèmèt ou gen aksè a fòmilè lan. Où est-ce que vos parents se sont rencontrés? Gen plizyè lòt kesyon disponib, m ap sèlman chwazi sa e m mete yon repons aleyatwa. Èske w ap vwayaje avèk lòt moun? Wi ou non? Nan ka pa m lan, m chwazi non. M pa yon wobo. Epi valide. Otomatikman w valide, li pral rantre egzakteman nan fòmilè lan ki deja ba w yon nimewo de referans ke w kapab itilize pi devan si w ta vle rekipere fòmilè sa, w pa ta vle rekòmanse yon lòt. Men nou pa pral fè sa jodi an la. E w ap kòmanse ranpli enfòmasyon yo. Adrès nan peyi kote w rete la. M rete nan ri 43, nimewo 45, ki pa yon adrès reyèl mezanmi. Nan ki peyi ke m abite? M abite Brezil. Ki mwayen de transpò? Ayeryen, paske se sèl mwayen sa ke yo mande kounye a pou ranpli fòmilè lan. Ou ranpli fòmilè sa pandan w ap rantre Repiblik Dominikèn, e lè w ap sòti, fò ke ou ranpli fòmilè sa tou. E nan ki vil ke mwen abite? Mwen abite São Paulo. M chwazi nenpòt, malgre se pa vrè opsyon kote m rete an ki parèt. E kòd postal kote m rete an, m chwazi mete yonn. Èske m ap fè eskal nan lòt peyi? M chwazi mete non, men si yon moun ap fè eskal, ou kapab mete wi, e si w ap pale de yon vwayaj reyèl. M sèlman ap itilize yon egzanp, m kapab montre kòman pou nou ranpli fòmilè lan. Enfòmasyon pasaje, Jonas Amazan, non m avèk prenon m, dat de nesans, pou kèk moun ki te deja konnen l, 4 septanm 86. Moun 4 septanm yo, m salye nou. N ap jwenn kado a ansanm nan jou fèt nou an. Genre masculin, lieu de naissance, mwen fèt Ayiti. Nasyonalite, m ka chwazi mete nenpòt nan sa ke m genyen yo. E m chwazi mete Brezil. Èske w se yon moun ki rezidan Repiblik Dominikèn? Fò w mete wi si tout fwa w se yon rezidan. Epi mete nimewo rezidans lan. Kòm m pa yon rezidan, mwen pa mete l. Nimewo paspò m, mete yon aleyatwa. Epi rekonfime nimewo paspò la ankò pou yo ka rasire w ke ou byen tape l. Eta sivil, e marye. Ki pwofesyon? Ou ka chwazi nenpòt pwofesyon ou vle paske sa p ap gen okenn enpak reyèlman sou fòmilè lan, sèlman enfòmasyon ke yo bezwen genyen sou ou. E gen moun k ap chwazi mete fo enfòmasyon nou konnen, men pou mwen menm sa p ap chanje anyen. Se plis enfòmasyon migratwa yo, nimewo paspò a, dat de nesans ou e non, pou ke w pa fè erè ladan yo, ou pa mete yon fo enfòmasyon. Èske w ap desann nan yon otèl? Wi oubyen non. Ou chwazi non. Nan ka sa, yo pral mande w pou mete enfòmasyon de otèl lan. Si w chwazi non, yo p ap mande, yo pral mande w sèlman nan ki adrès ke w ap rete an Repiblik Dominikèn. Wi, e m pral chwazi yon otèl ke mwen konnen, Barcelo. Nan ki pò ke m ap anbake pou ke mwen vin Sendomeng, mete São Paulo. Ou menm w ap mete kote ke w ap sòti an. Pa bliye ke sa se yon egzanp mwen fè. Ou menm lè w ap ranpli fòmilè la, w ap mete enfòmasyon pa w yo. Nimewo vòl pa m lan, m chwazi 458. Ki dat m ap vwayaje? Demen si Dye vle k ap 23 avril lan. Nan ki pò ke m ap rive Sendomeng? Mwen chwazi Las Americas, nan menm vòl 458 sa ke mwen te chwazi anlè a. Nimewo konfimasyon vòl lan se nimewo rezèvasyon biyè davyon ki nan men w lan. M ap chwazi mete ABC 1 2 3, paske jeneralman yo genyen 6 chif. 6 karaktè, padon. Yon imel ke w kapab resevwa konfimasyon an lè w fini. Mwen mete imel mwen. Poukisa w ap vwayaje Sendomeng? Mete vwayaj dafè. Nan ki konpayi ke w ap vwayaje? Nan ka pa m lan, m chwazi petèt Copa Airlines. Paske m konnen anpil Ayisyen ki te renmen Copa nan moman yo manke renmen l paske Copa Airlines li chwazi e ansanm avèk gouvènman Panama pran de desizyon ki pa ale an favè kominote an. Gouvènman Panama a chwazi mete viza tranzit pou Ayisyen yo e Copa Airlines li menm li poko chwazi vole Ayiti paske m konnen anpil Ayisyen ap tann sa toujou. Men m chwazi Copa Airlines, m pa kwè ke moun ap gen kont avèk sa. Copa Airlines, konbyen jou m ap fè Sendomeng? 5 jou. Swivan. Done migratwa. Èske mwen genyen plis ke 10 000 dola sou mwen? Malerezman non. Èske m vin avèk animal ki vivan? Non. Èske mwen vin avèk de byen ke m sipoze deklare? Non. M kite tout sa yo sou non epi swivan. Si w gen nan ka pa w la w ap vwayaje avèk plis ke 10 000 dola ameriken, fò w deja mete wi pou w kapab deklare kòb sa ladwann. Epi, enfòmasyon sante piblik. Nan ki peyi ke m tranzite avan Repiblik Dominikèn? Si w gen peyi ke w tranzite, w ap adisyone l la. Si w pa gen okenn peyi, ou kite l konsa. Peyi ke w vizite nan 30 dènye jou yo. Si w genyen, w ap klike la pou kapab ajoute l. Si w pa genyen, ou kite l vid. Nan dènye 72 èdtan sa yo, èske ou genyen yonn oubyen kèk nan sentom sa yo ke yo prezante la? M pa gen okenn nan sentom yo, m di aucun. Epi, valide. Oh, sorry. Anvan, ou oblije mete yon nimewo telefòn. Nimewo telefòn sa nou pa bezwen eseye l paske l pa yon nimewo telefòn reyèl. Èske gen yon moun ki ede w ranpli fòm sa? Nan ka pa m lan non, m chwazi non. Epi, ok, fòm mwen li deja kreye, non Jonas Amazan, nimewo paspò m, nasyonalite m, dat ke fòm sa kreye, epi èske se yon fòm ki pou rantre oubyen pou sòti Repiblik Dominikèn. Jenere yon PDF, li ap telechaje yon vèsyon PDF de menm enfòmasyon sa ki devan m nan ekran, epi lè ke w rive Repiblik Dominikèn, lè w ap pase nan imigrasyon, premyeman y ap verifye, w ap sèlman prezante QR kòd sa pou yo verifye tout enfòmasyon ke w te deja ranpli yo. Lè ou pase nan dwàn nan ankò, ou sèlman prezante menm kòd sa pou ke yo kapab verifye l, e lè ke ou rive devan otorite sanitè yo si y ap fè verifikasyon ki gen pou wè ansanm avèk kowonaviris lan, ou sèlman prezante menm QR kòd sa, ou pa bezwen gen pakèt papye nan men w ki ap pou ranpli avèk plim ankò. Sèlman fò n pa bliye, fòmilè sa, li sèlman ranplase diferan fòmilè papye ke yo te konn bay nan avyon yo. Li pa chanje anyen nan dokiman nesesè pou yon moun rantre Repiblik Dominikèn legalman. Nan ka yon moun ki genyen yon paspò ayisyen, ou toujou bezwen yon viza pou rantre, sa pa chanje anyen nan sa. Si toutfwa ou gen yon paspò brezilyen, ou te gen aksè pou te rantre san w pa bezwen yon viza, sa pa chanje anyen nan sa tou, ou kapab toujou rantre san pwoblèm. E si gen kesyon ki gen pou wè avèk fòmilè lan oubyen avèk nouvèl mezi sa Repiblik Dominikèn pran, n ap tann li anba videyo an. Jodi an videyo an yon ti jan long, men mèsi anpil pou pasyans ou. Mèsi pou tout moun ki gade videyo sa de kòmansman jiska lafen. Si w se yon moun ki deja abòne avèk chanèl lan, mèsi anpil paske ou sipòte travay sa ke n ap fè an. Si toutfwa ke w poko fè sa, n ap envite w, si w renmen videyo sa e w ta byen renmen rete enfòme avèk lòt videyo ke n ap genyen pou nou sòti yo, pa bliye abòne avèk chanèl lan epi klike sou ti klòch lan pou ke w kapab jwenn notifikasyon a chak fwa ke nou sòti yon lòt videyo. Mèsi anpil, se te Jonas Amazan, mwen renmen nou anpil, n ap wè nan lòt videyo.